Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou pote videyo sa spesyal pou moun ki deja Sendomeng yo, ki t ap mande nou enfòmasyon kijan pou yo kapab vini Brezil yo menm pa mwayen viza touris Brezil la. Ebyen zanmi m, n ap tou pwofite di w sa, videyo sa anvan w fin gade l pou kò w, pataje l ba yon zanmi, abòne pou kapab toujou gen tout enfòmasyon ke nou menm n ap pote. E pou n byen di w, Sendomeng ou p ap ka jwenn viza imanitè la. Sa vle di si yo gen yon fason yo t ap bay viza imanitè la ak moun ki Sendomeng, yo t ap bay li avèk pèp dominiken an k ap viv Sendomeng. Men pou Ayisyen, yo p ap ba ou viza imanitè a. Men, viza touris la ou kapab jwenn li. E kisa w ap gen bezwen pou kapab jwenn viza touris la? Viza touris la, nan tout peyi ke w rive, li mande pou mete w, m te kapab di, plizoumwen an règ. Men, pa kont pou Brezil, gen kèk konsiderasyon yo konn fè. Ki dokiman w ap bezwen pou kapab al pran viza touris la Sendomeng? 1, Fòk paspò w ajou, ann di fòk paspò w manke plis ke 6 mwa avan ke l ekspire. 2, Se swa ou ap travay fòmèlman, kòmsi ou gen yon kontra travay, osinon w ap travay pou kò w, men ou gen yon kont an bank, omwen kote w ka jwenn yon papye ki di men kisa w konn pase labank. Sa vle di l ap toujou enpòtan pou ou. Men, si w te ka jwenn yon moun Brezil voye yon lèt envitasyon ba w pou kore sa, li te ka pi bon toujou pou sipò ekonomik lan. Kisa w ap bezwen ankò? W ap bezwen ale fè yon antesedans kriminal. E an bon kreyòl la, w ap fè yon kazye jidisyè nan peyi Sendomeng pou moutre ke w pa t gen ankenn krim. W ap gen bezwen ekstrè achiv ou ki legalize nan Ministè Afè Etranjè, Ministè Lajistis Ayiti, plis tradui an espanyòl. Ok. Epi si tout fwa se yon mennaj ou oubyen yon moun k ap voye envite w, li konn tou bon pou moun nan kapab li menm mansyone kisa l ye pou ou k ap voye lèt envitasyon sa ba ou a. Epi, m te kapab di, depi w ap travay ou gen yon mwayen ekonomik ki moutre ke lè w rive Brezil, w ap tounen oubyen w ap gen mwayen pou w pran swen tèt ou, li konn fasil pou yo ba w viza touris la. Men, m te kapab di tou, yo bay anpil, anpil refi, byenke pafwa yo konn sèlman di moun nan l a tounen. Se sèl fason ke m wè anbasad Brezil nan peyi Sendomeng konn ba moun refi. E nou kapab di, li pa 100% garanti viza touris la. Se yon chans ke w pral tante. Sa vle di, si w ap travay, ou gen yon kont an bank, ann di bank ki pi fasil pou yon nèg mete kòb nan bank Sendomeng se Banco Reserva. Mwen menm m te deja fè youn. Gen Banco Reserva, gen Banco Calibe Express. Tout bank sa yo se bank ke w ka ouvri yon kont an bank pou w kapab jwenn yon ekstrè bankè pou w prezante kote ke w fè mouvman. Menm jan avèk peyi Brezil, lè w ap travay de fason enfòmèl Sendomeng, pa annik ale pou di a m p ap travay. Yo deja ba w refi. W ap pran, w ap fè yon deklarasyon ki di ke w se yon otonòm, sa vle di yon moun k ap travay pou kont ou, swa w ap fè komès, eksetera. Zanmi m yo, m kwè anpil nan nou kapab pran chans nou. E si w gen bagay ke w pa konprann nan videyo a, poze nou kesyon nan kòmantè a, n ap reponn ou. Epi demen si Dye ve, nou gen yon pi bèl videyo pou n prepare pou ou. An di, bon, petèt m te kapab di yon moun k ap gade videyo sa a nan moman sa a, l ap mande ki lòt videyo k ap vini. Ebyen, toujou rete konekte paske se yon videyo l ap rete anrejistre. Nou p ap ka di nenpòt bagay paske o fiti yon lòt moun gade l, pawòl la ap vin manke sans. Ebyen zanmi m, toujou rete abòne ansanm avèk nou, pataje videyo pou plis moun kapab jwenn enfòmasyon, epi konsa chak jou n ap travay pou n pote yon bon videyo pou ou, epi ba w enfòmasyon nesesè. Babay tout moun, nan yon pwochen videyo.